Cette question de vakabon di X, di Y, m tounen a Chantal pou dyòl nou. Paske gon grenn bagay m konnen m se vakabon, m fè kaka mwen, mwen konfese peche. Sa vle m di Chantal, stay away from that, let me confess my kaka. Gon sèl moun m ap mande sorry, m konn ki moun li ye. E moun sa nan kè m. Ou wè pou m pa di ni B ni C, m bloke l everywhere. Because m pa ka eksplike l sa k pase. M pa gen anyen a pèsòn. I still got my job in Walmart, 19 dola. M leve m kite New Jersey. Rezon k fè m kite New Jersey, I feel like m santi gon vid lakay mwen every time I'm think about Boston. Boston se nanm mwen, se la m gen rezidans, se la m pase medam yo nan kaka, se la m ba yo love, se la yo ban m love tou, se la gen anpil ki pa vle wè m, se anpil ki pale m mal tou, se la m gen anpil sipò tou, Boston. Se kounya k pral gen zen. Vwala, vwala. Se la tou. Epi, you know, Chantal pa deserve sa. Sa nou bezwen ap pede joure l la, l pa deserve sa. Sa ou bezwen konnen. Si m t ap divòse avè l, m t ap divòse avè l. Èske w konprann? So m tounen avè l pou djòl nou. Paske you need to understand that. Depi se bagay ki gen relasyon kè, ki gen relasyon maryaj, pa foure bouch ou ladan l. Nelly te kite a Shensi la, li fè konbyen tan? Li fè album. And what's really going on? Li tounen back a Shensi. Si w vle m ap ba w bon egzanp ankò. M ap ba w bon egzanp ankò. Gen anpil moun ki pa kite, yo tounen back. Will Smith fè konbyen tan la, l ap dòmi sou couch. Bagay yo pa t bon nan men Will Smith depi lè August te fin brase Jada. What's going on? Will Smith tounen back a madanm li. M pa kwè mwen menm m peche non, si m ta tounen back a madanm mwen. So, devan sèl moun mwen ka peche, se sèl medam m te bay manti yo, 37 a 38 ti Biden sa yo ki te nan New Jersey a avèk bon mennaj mwen m te genyen. Apre sa m pa gen okenn rapò avè nou moun Facebook paske m konnen. Ou konprann? Of course yes Chantal son bon moun. Yes li son bon moun. Ou wè lè nou di yon kaka de mwen sou Facebook, li se premye moun ki toujou rele m. Of course, yes I'm confused, yes I'm a bad boy, yes I'm a motherfucker. I'm not gonna lie. But m pa responsab doulè nou, sa nou konprann sa. E sa fè m jwe commercial la anvan. Ou wè m di l sorry Chantal. Chantal m sorry. I was crying, she was crying. Nou t ap kriye together, one together semèn pase. Men m vin Boston depi konbyen tan la? Gen plizyè zanmi k rele m pou djòb. Mwen m tou renmen ti djòb klèb mwen. M ap òganize mwen. Yeah, nan studio Chantal, let me go get you something pou m fè nou konprann ke m nan studio Chantal, pou m pa ba nou manti. Lè la, yo pral woule atè, yo pral fè live, yo pral rele polis, yo pral pran kriz, so I'm done. M pa gen anyen m ap di. But the only person that I feel sorry for is this girl ki vrèman sensè avè m, ki te vrèman sensè avè m, ki te vrèman ban m love, ki te vrèman sipòte m. M gon limit m te New Jersey lè m fenk move m kite kay madan marye m, m pèdi tèt mwen. M ap mache, m fou. Demwazèl sa start on machin l al chèche m. Men chans pou mwen telefòn mwen te nan men m, li mande m kote w ye la, send your location. I just send my location, she come and pick me up because nan moman an the breakup was fucked up and I keep asking myself what's really going on, but when I figured out what's really going on, I said, you know what, fò m tounen back Boston. Yes. M te rive nan yon limit nan New Jersey, m te fou. Si e pa t demwazèl sa, m p ap site non l, lè konsa t ap mete m nan sikyatri. Men malerezman, li te vini. Li pick up mwen, li di, but that's okay, that's okay, it's just a breakup. She show me love. Yes, li renmen m anpil, li ban m love. Li ban m love, li di m just relax. So, what we gonna do? Fè tèl bagay, fè tèl bagay. Epi m koute l, m fè tèl bagay, fè tèl bagay. And then, I feel like I'm missing Boston. I said, you know what, baby girl, I gotta leave. Li di m, okay, just leave. Ok. M start machin mwen, m pran rad mwen, mwen just move. Men the only person that I feel sorry for, it's her. Because li se yon moun a gran kè ki te toujou ban m love, ki te toujou renmen m an kalite de mwen, not pè Jojo. Sometimes m pa anvi, ou wè m ap monte live, l ap kenbe m, l ap di m non, pa monte live. Rete relax, pa monte live. M just ale, kòm ou konnen sometimes m pa tande. Sometimes ou konprann. Mwen menm, Pè Jojo, si w wè Facebook cho pa okipe. Mwen menm, m di yon sèl moun wi, m sorry pou li. Èske w konprann? Se demwazèl sa. Because gon bagay ou bezwen konnen. Lè w wè demwazèl la jèn la, tout avni l devan w. Ou se yon mesye marye ou menm, ou gentan fin echwe. M te ka yon gwo vakabon, m lage yon pitit nan mouda l m pou m kouri, men non, I don't wanna do that. Just kite l pou yon moun ki nan laj li. M pito fè tèt mwen du mal. Li pa yon move moun. Men vin la m lage yon pitit nan men l pou m kouri, pou gason e vakabon li ye, pa chen nou ye. Epi m kanpe dan di epi m di, chèche papa pitit ou a. No, I don't wanna do that. I say, you know what, let me disappear. M just disparèt. I said, bye bye girl, I'm sorry, I'm sorry. I know the break up gonna be hurting like. I'm sorry. Because as a mesye marye, ou pa gen gran choz vrèman ou ka fè avèk mwen paske m se yon fucking pwa bouyi. Yes, nou ka diskite bèl ti koupe bèk ti back chat, but e pa bann mwen te gen konsa. Jèn timoun, bèl ti tete bay. Ou konprann? Bèl ti tete, bèl achitekti kòporèl osi byen fonde. Ki granmoun lepè vag sa anba live la? Ok. I be like, m retire kò m. Because m te ka deside m fè vakabon menm jan a tout nèg. E m gon ti Biden la, e m wè l ekri m yè ou l pa wè règ li. Biden w ap chèche règ la. M sonje nan Afrik di Sid la m te foure l pat mete l nan bouch titit. Oh, w ap lote, w ap lote m, w ap lote zanmi m nan. M sonje wi, m gon zanmi m lote, m ap site non depi w anmède m ap site non misye. M sonje, lè m nan lòt bò a, e nan Afrik di Sid la, m te mete, m pa t mete l nan bouch lemond. Bon tèks mwen maten, ou pa wè règ ou, sa pa biznis mwen, chèche règ ou. Pou m ba ou latè sou kont ou, m pa fè la, m pa rele polis, m di mwa pa rasin. Ok? M te pase krache a, mwa! Lage l nan Afrik di Sid la. M pa gen kenn bagay pou mwen avè w, tanpri mwen tanpri. Ban m break mwen tanpri, pa vin, pa vin arase m la, kite m. Tou deja poko ap travay la, m ap monte la, m fè menm jan a Fantom, m met yon kleren nan tèt mwen, m fè yon semèn la m di koulangyèt mwen, mwen wè Fantom fè frè Gab la, tèt mwen pa fin dwat non. Si w konprann tèt mwen fin dwat, mache di yo sa. Non, e pa, m vakabon vre wi men m gon minimòm de kontwòl. M vakabon, m pa bon moun se vre. Ou wè lè m a medam e lè yo fè m konfyans, m vakabon anpil on ne peut plus. M ap souse, m ap niche, m ap foure zòtèy nan dyòl mwen, m ap pran sant fouk kilòt, m ap fè tout bagay men m gon grenn bagay. M pa vakabon k ap vin lage pitit nan kwen. Konnen w se yon jèn timoun, ou se bèl timoun, ou gen avni devan w. M pa lage anyen nan bouch titit. M ap foure Lafrik di Sid, m fè w ranni, m lage l nan poban. M lage l nan poban. Depi w lage l nan poban, pa gen pwogresyon, pa gen pwokreyasyon, pa gen ankenn aksyon. Men pa vin rele m pou ap vin di, oh wi, m pa wè, sa pa biznis se paske ou t ap brase avè m, ou t ap brase a bon zanmi m nan ki sot Chili a. M ap site non, depi w tèks mwen ankò m ap di w al chèche entèl. E li k t ap pèsevere nan bouch Titi. Paske lè l rele m jou swa l di m li pa menm kwè kapòt la pa chire. Sa vle di, please don't start anything and if you tryna start something, li p ap bon pou ou paske m ap mete non w, m ap mete w pa pou pa vin antrave m paske m se yon nèg ki trè lisid. M pa bwè pou m sou, m just bwè pou m gen feeling. Please pa text mwen. Met tchanpan an deyò. Non, paske m pa egare mwen, ou ka panse se mwen ki mye plase oubyen se mwen ki pè jojo, se mwen ki pou vin bay pitit, ou pa ka ban m pitit. M ka menm make sure m lage l nan Afrik di Sid la, m tranpe l, bay, bay m antre l nan bouch titit. Ou dwe m te mete l nan bouch titit? Non. Li di m, oh, e pa ladan non li ye bèl papi. M di kite l kote l ye a, li fè fri. Please. Tracy di m li pa gen ankenn ti sè. So, m pa bezwen met zen nan zen m. Jan mwen te anvi drive w, m t ap wont la. I don't care blonde blonde. Drive m lè w vle. Epi ki bò te gen bann? Ou t ap regrèt wi. E depi m pran lang dòmi pran m. Li di jan l te anvi drive m li wont la. And so, ou ka toujou anvi drive m cheri. Bagay la pa gen anyen ladan. A di depi w drive m m oblije pou ou. Ki jan de konsepsyon sa? Ou ka toujou drive m, men m pa pou ou. M just yon mesye marye. Epi peryòd, kite l mache. A di, si tout moun ou t ap drive te pou ou lè konsa mezanmi, kòman lanati t ap ye la?